Bonjour, bonsoir, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa a. Non pa mwen se Camille Rachel, non chanèl la ki se Camille Recette Lakay. Alò, depi m di nou lakay, nou gentan konprann. Nou gentan konnen se bagay lakay Camille Recette Lakay pote pou nou. Ebyen, kisa l ye? Sou Camille Recette Lakay, n ap jwenn ti videyo desè, ti bagay ke nou toujou gen lakay nou ke nou inyore. Pa egzanp, nou ka fè yon ti gato sèlman avèk kawòt. Nou pa t konn sa. Ebyen, Camille Recette Lakay ki pral pote tout ti videyo sa yo pou nou, kòman pou nou pran swen pitit nou, kòman pou nou gwosi pitit nou, kòman pou nou grandi pitit nou avèk bon ti ji, bon ti bagay Camille Recette Lakay pral pote pou nou. Kisa n ap mande w? N ap mande w sèlman pou w abòne ak chanèl YouTube la. Sèlman sa nou mande w, ba l yon like, pataje l, ede nou grandi chanèl YouTube la, sèlman sa n ap mande w. E ak Camille Recette Lakay, nou pral gate mari nou avèk bon ti desè. E mari w, fanmi w, pitit ou tou. E m panse ke n ap jwenn videyo, 2 videyo pa semèn. Alò, abòne a chanèl la, like li, pataje l, ede nou grandi chanèl la. Bizou. Mwa!